Bagay sa e peyi bil sèlman. Ki bil sa ye la? Hey! Gad on koze pou mwen Bondye nan peyi Miami. Bill. Fò m tann Panik vini la. Ay, Bondye. La sa m pral fè la, Jezi. Sa pral la konplike. Mwen sa m pral fè la mwen. La sa m pral di madanm mwen la mwen. Sa pral la konplike mwen. Chéri. Bonswa chéri, kijan w ye la? M la, ou wè chita nan salon an pou kont ou. Ah, ou konnen twòp bil, pwoblèm, pwoblèm. Kote bil yo? Ah, chéri. Kote bil yo? Papa, yo men yo atè a, wi. Mwen wè sa kijan l ye. M la. Chéri, jan m di w la, nan travay la m soti, m vrèman fatige. Bon, chéri, sa k sou ou la? Sa k pa gen? Sa w mete la, chéri? Ah, ou konnen nan kay la m ye, wi. Chéri, ou konnen m gon bèl. E l fè cho. Kisa l ye la? Ou konnen chéri. Mwen wè fache avè w anpil. Yo revoke m nan travay la. Kisa w pral fè nan kay sa la? Chéri, yo revoke m, so m pa gen kote m pral ankò. Bon, sèl sa avè m te ye, ou konnen mwen m pa pale anglè chéri. Baby, nou gen anpil bil. I know m. Gade w pa wè, gade! Gade w pa wè. M wè. Sa, anben, kisa w vle m fè? Sa nou pral fè nan ka sa? Di m kisa nou pral fè? Ou konnen mwen m pa pale anglè. On sèl ti travay m te genyen, e li te kenbe m akoz de ti lang, akoz de anglè mwen. M pa, ou konnen m pa pale anglè, m pa gen bon aksan anglè pou m al lòt travay. M pa gen kòb, m nan ka sa, kisa. Ou ka di a travay tou cheri. Ou pale anglè, ou fèt, ou nan Miami anvan m, ou ka di a travay men. Bon, ou ka di a travay cheri. M pa gen anyen la. Ban m cheri non. M ap eseye soti nan lari a pita m wè sa k ap bay. W ap eseye soti nan lari a? Enben se sa w ka di w ap eseye soti nan lari a? Men, pa bliye se akoz de ou m te pèdi djòb mwen, pa vre? M pa di w soti kay paran w. M pa di w soti kay paran w. Ah! E konsa w di m mèsi kounya? Depi w soti kay paran w. E konsa w remèsye m kounya? Mwen. M kite djòb mwen. Premyèman, nou pa nan kolèj. Nou pa t nan kolèj. Nou pa nan kolèj, nou te nan. Akoz kiyès? Akoz kiyès? Mwen menm? Ban m di w. Mwen menm? Ok. Koz kiyès? An nou pa, Mwen menm? An nou ba sa vag, ok? An nou ba sa vag. An nou priye Bondye sèlman pou nou ka. M te gentan konnen pou m te avè w, sa t ap yon difikilte. Sa. Sa. Sa w gen? Sa. Volume Sound, Adado Records. Jason Chris, Pepe Mele. Maxime Beats. Pale de ti mad boy, w ap wè My G epi Jason Chris boy. Epi tou lè n ap fè street, w ap wè n byen fre deja, se ti mad boy. Medam y ap pase, n ap ba yo ti dab boy, boy, epi n ap byen bowling. Si w santi w fre, tcheke My G epi Jason, n ap tou bowling pale. Pa, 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 pale, pale, o nèg pale. Pa, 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 pale, pale, o nèg. Lè m di ti mad boy, se MY. Monchè, m wè w byen kanpe lòt bò a la, sa w ap bay la? Ou konn kijan bagay yo ye deja. Sa k cho? Ah, ou prè pou fè yon bagay la? Ou sou sa? Yeah. Monchè, ann fè l. Pale, pale, o nèg, pale. Pa, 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 pale, pale, o. Bon cheri, m rive la, pale avè m non cheri. Kijan w jere bagay yo? Ou pa konn peyi yo deja? Non, pale avè m cheri, paske w konnen cheri, tout bòbòt pa menm. Li depann de pawòl w ap fè a. Non, paske w konnen, gade cheri, wè w bò kote m la, m ka fè w tounen kliyan m la pou chak jou cheri. M ka ba w nenpòt sa w vle la cheri. Ou konprann? Li pral depann de jan w pral jere sa w ap jere a. Depi w gen bagay anba bouda w cheri, nenpòt sa w vle achte m ba w. Depi w ka byen jere m. Èske w sou sa? Yeah. Ou poko montre m anyen non. Ah, ou vle wè? Wi. Sa. Nenpòt sa ou vle cheri, m jere w. Bon sa? Ok. Nenpòt sa ou vle, m jere w. Kisa? Alo? Non anglè, non anglè, non anglè. Ya m pale kreyòl wi. Wi. On job? Oh, ki kilè m ap travay? Sa vle di demen si vle m ap travay? Oh, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. A di demen si vle a kilè m vin travay? Oh, 6 è di maten? Ok, mèsi, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, ok, mèsi anpil. Mèsi Senyè. Demen si vle m vin travay a 6 è di maten. Bon kot sa, sa soti, li poko janm antre. Kote l ye la mesye? M pral fè kè l kontan. Ah, Senyè. Hey baby. Sa. Yo. Ou gen kè w soti deyò avèk ti bèl kout sa sou sa? Bon kote w soti la menm? M sot peye bil yo. Ou sot peye bil yo? Kòman, ok, ou pap travay ou sot peye bil yo? N a pale pita bebe. Kòman n a pale pita? Sarah! Yo. Kòman n a pale pita? Baby m pa santi m ka pale kounye a, n a pale pita ok. Kòman w pa santi w ka pale? Ok, ou soti deyò avè yon ti bagay kout sou ou, cheve w gaye, kote w soti la Sarah? Baby m fatige, n a pale pita. Wow. Se yon kaka pou mwen mesye. Ah, men sa m pran la.